Mwen salye tout zanmi CT Click yo, kijan nou ye, kijan nou ye, mwen espere ke nou tout ok, pa bò kote pa n, gras a Dye nou la n ap kenbe. Jodi a se 16 out 2024, Prezidan Luis Abinader ap prete sèman pou yon dezyèm manda an Repiblik Dominikèn. Nou pral gade nan diskou li pwononse jodi a, kisa li di de Ayiti oubyen kisa li di de Ayisyen. Èske diskou a an favè Ayisyen ou non? Se sa ke nou pral gade nan videyo jodi a. Avan menm nou antre nan videyo a, kite m di ou mèsi, ou menm ki toujou ankouraje nou, swa pa yon like, swa kijan ou pataje videyo nou yo, ou abòne ansanm avèk nou, sa toujou fè nou plezi anpil. Kite m di ou, si se premye fwa ke ou tonbe sou chèn nan, oubyen si ou t abitye a chèn nan, ou potko abòne, pwofite fè sa, aktive klòch notifikasyon an yon fason ke chak fwa ke nou moute yon videyo, pou w kapab gen chans jwenn li. Nou pral gade ansanm kisa l te di nan diskou a e kisa l te pwononse pou Ayiti. Kòm dabitid, chak 16 out an Repiblik Dominikèn, yo toujou fete fèt sa a ki se fèt de restorasyon souverènte nasyonal peyi a. Fèt restorasyon souverènte nasyonal peyi a. Kidonk, aprè yo te fin pran endepandans yo 27 fevriye, yo konsidere ke yo te pran yon dezyèm endepandans ke yo konsidere l kòm yon sòt de restorasyon souverènte nasyonal peyi a ke chak 16 out yo fete li. Pandan ke yo ap fete l, yo tou pwofite okazyon pou prezidan ki sou pouvwa a kapab rann kont de jesyon li pandan ane li sou pouvwa a. E chak katran, yo toujou enstale yon nouvo prezidan. E sesi di, se sa ki t ap fèt jodi a, paske prezidan Luis Abinader sot pase katran sou pouvwa a, li reeli, kidonk jodi a l ap reyenstale pou yon dezyèm manda. Li pwononse yon diskou ki te dire anviwon 52 a 53 minit. Nan 52 a 53 minit la, li te pran kèlke segond pou l te pwononse sou Ayiti. Nou pral gade kisa l te di. Kòm dabitid, li te kòmanse diskou a avèk salitasyon dizaj yo. Nou konnen deja nan salitasyon dizaj yo, li salye prezidan asanble jeneral la, vis prezidan, delege yo, chèf deta ki vin patisipe nan seremoni an, tout moun sa yo te jwenn salitasyon espesyal. E touswit, li te antre nan diskou a pou l te kòmanse avèk jou sa ki se jou restorasyon souverènte nasyonal Repiblik Dominikèn. Nan entwodiksyon sa, li te fè elòj avèk ewo endepandans yo, ewo ki te goumen, ki te batay pou te kapab jwenn jou souverènte sa. E lè li te fin fè tout elòj ewo sa yo, li ta pral fè elòj avèk pèp dominiken an ki sipoze jwe wòl ewo jodi a ki pou sovgade e jou sa ke yo konsidere l kòm yon jou nan istwa yo ki pou chak dominiken mete sa nan kè yo e li preche yo sa ki rele la dominicanidad. Pou fè yo konnen antanke dominiken yo sipoze fyè ke yo se dominiken fyè de peyi yo. Li te fin fè tout elòj sa yo e touswit li ta pral antre nan diskou prensipal li oubyen nan diskou jou a menm, kote ke li ta pral al fè elòj de katran manda ke li sot fè yo. Nan katran manda sa a, li dekri yon peyi a haut nivo ke li sot kantite devlopman li sot fè pandan katran sa e kisa l pral fè pandan 4 pwochèn ane ki ap avanse la yo. Se sa ke li te fè, nou pa bezwen ale kòmsi pou n ap di pwen pa pwen kisa l te di de touris, kisa l te di de ekonomi, e kisa l te di de agrikilti, eksetera, eksetera. Pwen sa yo pa twò enterese nou, si bezwen n bezwen rive kisa li te di de sijè ayisyen ki nan peyi a oubyen de Ayiti. Li fè anviwon yon karantèn de minit ap pale de Repiblik Dominikèn. Apati de karantyèm minit yo, li te fè yon kout pye atravè lemond pou l t al revele kòman jodi a lemond an kriz. Kriz politik prèske patou ayè. E l te pwofite pou l te pwononse antanke Repiblik Dominikèn antanke manm fondatè de l'ONU, kòman ke yo sipoze depoze grenn sab yo a la rechèch de lapè nan mond la. Prezidan an te di, se nan rechèch lapè pou mond la ki fè ke l te rankontre nan mwa pase yo avèk le Pape, li te ale patisipe tou nan yon kongrè ki t ap fèt pou lapè an Ikrèn. Kidonk, tout sa yo, se jis a objektif pou yo chèche pou yo kontribye nan poze, nan chèche lapè pou mond la. E sou menm pwen sa, li te fè yon kout pye de Venezuela pou l te di, vi avèk eleksyon ki sot pase la oubyen depi yon bon ti tan Venezuela ap travèse yon moman trè difisil, e moman trè difisil sa ki vin dejenere apati de eleksyon ki sot fèt Venezuela nan mwa pase yo, kote ke rezilta eleksyon an pa klè. Li pwofite pou l te mande yon rezilta eleksyon avèk transparans oubyen fò yo ta revize pwosesis elektoral la pou ta genyen de moun ki la ki pou verifye pou choz la kapab fèt avèk tout transparans yon fason ke pou Venezuela kapab retwouve lapè li. Vè 44èm pou al nan 45èm minit yo, li te fè yon kout pye pou l te tonbe Ayiti. Li te di depi o kòmansman pouvwa l la, li t ap milite anpil anpil pou Ayiti. Sa vle di Ayiti se te yon chaj ki te sou do yo, ke yo t ap pote. Tout kote yo pase, se te prèske pou Ayiti ke li t ap lite. Sa se pawòl prezidan Luis Abinader. E li te sijere avèk kominote entènasyonal la pou te delege yon fòs miltinasyonal ki pou t al ede Ayiti konbat ensekirite ki ap ravaje bil peyi Dayiti. Se sa ke l di nan diskou li a. Jodi a, li santi li onore, li kontan paske l wè yo reponn avèk demand li a, reyèlman vre ke Ayiti gen yon fòs miltinasyonal ki ap ede nou pou nou goumen avèk ensekirite a. E li di li santi l fyè paske jodi a nou kòmanse ap pale pi devan pou ke nou al genyen sa ki rele yon eleksyon demokratik. Anfendkont, li di menm kouraj li te genyen pou l te pote chaj Ayiti devan prèske lemond antye pou l t ap chache sekou pou nou, se menm kouraj sa a li pral itilize pou l di li p ap kapab kontinye pote chaj Ayiti ankò paske yo deja fè twòp pou nou. An gwo, se sa ke li defini pou Ayiti nan diskou li sot fè yo. Nou te kapab fè yon ti analiz pou n di, ann eseye konprann ki sa l ta di a. Men nou pa vle videyo a twòp, bon se nou ka pran yon ti tan nan yon lòt videyo pou n esplike oubyen kijan n konprann li. Petèt ou menm tou ou kapab ekri nan yon kòmantè kòman w konprann ti moso diskou sa ke l fè a. An gwo, li di l te lite anpil pou ke Ayiti kapab jwenn fòs milti entènasyonal sa ki ap ede nou pa rapò a sekirite, malgre nou menm Ayisyen nou poko wè sa fòs sa vin itil nou, men kanmenm pou li menm se tout yon satisfaksyon. E menm fòs li te itilize pou l t ap mande patou ayè a, se menm li menm tou li pral itilize pou l di yo p ap kontinye pote chaj Repiblik Dayiti sou tèt yo ankò paske yo deja fè twòp pou Ayiti. An nou kanpe la pou videyo a pa twò long. Diskou a te kontinye nan kèlke 5 a 10 minit ankò pou l te fini. Se te refleksyon final li t ap fè pou l te kapab ankouraje pèp dominikèn nan pou yo kontinye kenbe sa ki rele dinyite politik yo, lapè politik la, ensi ke pou yo al kontinye travay alafen de manda l la pou tout Dominiken, Dominikèn kapab di reyèlman vre yo nan yon peyi ki devlope. N ap rankontre nan yon lòt videyo, pa neglije abòne a paj la si w poko fè sa, pataje videyo avèk yon lòt moun pou plis videyo konsènan de sa k ap pase an Repiblik Dominikèn. Babay, n ap rankontre touswit.